renmen piti. Kòmanse. Ah. Kote sa? Chè, yon ti fanm sot kraze la baz. Mwen te di yon ti fanm dous. Wè chak jou nan lavi a ou kontre yon fanm ki pi dous pase lòt. Stéphanie fidèl avè w, fidèl avè l tou. E ou menm? Mwen pa fè menm jan ansanm avè m. Fè menm jan avè m nan kisa? Nathalie fidèl avè m, fidèl avè l. Pou ou menm la, Nathalie pa gen nèg lòt bò a? Sa vle di Nathalie, ou panse Nathalie ap viv pou kont li lòt bò a la? Oh. Hein? Ou panse Nathalie pap twonpe w? Sa w ye? Kisa? Men ou sou moun monchè. Sa w ye? Ou sou moun a dènye degre monchè. Oh, kòman l ap twonpe m nan? Fanm nan e mwen k pè di l, e mwen k pè di l, mwen k mete l nan lavi gason, gade yon bèl pitit gason l ban mwen, l ap viv ak pitit li lòt bò a kounye a w di l ap twonpe m. Sa vle di w pa kwè ke Nathalie ap twonpe w? Shit. Shit, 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 shit. Mwen m pa nan bon sans nan, m ta fout yon gwo sabò lapolis entèdi wi. Ok. Èske w pa konn gade emisyon yo fè sou Facebook kote yo rele moun nan, yo li yon mesaj pou moun nan, epi pou l devine kiyès ki voye l pou li? M konn wè l. An men ok, m pral rele Nathalie, m ap li yon mesaj pou li, epi pou l, m pral di l yon pawòl pou l devine kiyès ki voye l. Si l di se ou, konnen se ou, konnen ou konnen l p ap twonpe w. Èske w dakò? Wi, men m ap menm fè bagay bon moun mwen konn ou. Ay, ay, ay. Mwen l ap di. Èske w dakò? Èske w dakò? Ban m nimewo l. Ou ta toujou fè l, men pa bagay kòmsi. Ban m nimewo l. Ou te ka fè yon lòt bagay, paske yon bagay ki serye ou ta fè. Ban m nimewo l, ban m nimewo l. Bon kiyès ki gen yon e pa mwen. E pa mwen l gen yon menm. Ok. Kot telefòn sa ye la? Alo? Bonswa madam. Bonswa. Se Jimmy Show, se yon emisyon ki fèt sou Facebook, sou YouTube, kote ke emisyon sa fèt pou moun ki nan relasyon, kote ke yo kite yon mesaj pou ou, epi ou menm ou pral devine pou di m a kiyès ou panse lè w tande mesaj sa. Pa gen pwoblèm non. Ok, w ap tande? Wi, wi, m ap tande w wi. Ok. Ou se fanm vi m, san ou lavi m pa anyen. Depi lè m rankontre w, m santi ou se premye bagay ki te ka egziste pou mwen. Ou fè m kado yon pitit ke m pa t janm panse m te ka genyen lan vi m. Cheri, m p ap ba w manti, ou se fanm vi m, m renmen w anpil. I love you. Ya, lè w fin tande mesaj sa a, kiyès ou panse? Papa pitit mwen ki voye mesaj depi l mansyone papa pitit mwen m pa ka pa konn kiyès. Wi Tcheley. Non se pa Tcheley. Li pa gen lòt ti sounon? Non li pa gen lòt ti non non se Tcheley ki papa pitit mwen yon sèl papa pitit m gen. Se pa Tcheley? Oh. Kalezo. Kalezo. Sa vle di pitit la gen 2 papa? Non, Kalezo pa papa pitit mwen, men kòmsi li tèlman renmen pitit mwen an, m gen relasyon ansanm avè l, li toujou ap di m li renmen pitit la tankou se papa l, li se papa li, e sa k fè m di sa, men se pa Kalezo se bòpè pitit la, Tcheley se papa l. Ah ok, Tcheley se papa, Kalezo se bòpè. Oh non, se pa ok ok. Apre sa ou pa gen lòt non ki ka vin nan tèt ou? Non, pa gen lòt moun apre sa. Oh non, ou pa gen lòt non? Non, non, pa gen lòt moun. Se Tcheley ki papa pitit mwen. Apre sa, bon, si se pa Tcheley papa pitit mwen ki voye l, m panse se ta Kalezo, paske Wi, Kalezo ki se bòpè pitit la, l konn. Li toujou ap rele l papa, men li pa papa l. Oh, ok. Enben, pa gen pwoblèm non. Dakò, mèsi. Bye bye. Merci beaucoup. Oh, m fè madanm ou al twonpe w. Sa w ap fè menm? Oh. Kouraj men. Kouraj. tonnè. M al dèyè te pou ou. Paske ou te konn.